Èske w te konnen kiyès ki pli ke venkè a? Ebyen jodi a nou vin pale w un peu de pli ke venkè multiservice, òd e pwogrè. Pli ke venkè multiservice se yon pwogram ou yon antrepriz ke nou etabli nan peyi Brezil. Jan ke w ap gade a nan premye video nou te fè yo, nou te di w le 7 si Dye ve, se va inogirasyon Pli ke Venkè Multiservice. Ebyen, deja nou kòmanse fè enstalasyon yo. Si w ap gade bò isit la la, bèl djakèt pou mèdam yo, bèl djakèt pou mesye yo. Anpil bagay deja enstale. E si w ap gade pa bò isit, nou gen materyèl sa pou nou kapab fè kopi e pou nou kapab ede transfè a tou. Lè ke nou fè yon transfè pou ou nan MoneyGram oubyen nan Unitransfer pou nou kapab enprime yon papye pou ou. E nou enprime papye byen balat nan Pli ke Venkè Multiservice, Òd e Pwogrè. Si w ap gade bò isit, anpil aktivite deja etabli nan Pli ke Venkè Multiservice. Ebyen zanmi m, jan ke m te di nou an, se pa nan politik mwen bezwen ale, ou yon moun bezwen ale pou ede. Avèk ki objektif mwen kreye Pli ke Venkè Multiservice? Lè ke m ap gade, mwen wè anpil konpatriyòt mwen, Ayisyen, sitou k ap viv nan peyi Brezil, ki p ap travay, sitou pou mèdam yo. Epi se konsa m pran desizyon pou m kapab kreye Pli ke Venkè Multiservice. Jis pou nou wè kijan nou kapab ede moun ki p ap travay yo. Men pa bliye, pou m ede moun ki p ap travay yo, se gras avèk ou menm ki pral fè m ede yo. Lè w pot yon bagay ban mwen pou m ranje, lè w vini pou m kapab fè yon kopi pou ou, fè yon transfè pou ou, lè w vin achte yon bèl djakèt, lè sa a, ou chwazi ede nou avèk pwojè a. Pa bliye tout rèv mwen, tout deviz mwen, tout objektif mwen. Pli ke Venkè Multiservice pa dwe sèlman nan Brezil, men m vle etabli l an Ayiti tou. Paske an Ayiti, anpil zanmi p ap travay. Anpil moun nan zòn kote nou sòti sitou p ap travay. Deja ou konnen, an Ayiti pou yon jèn gason travay fòk li te pwofesè lekòl. Si l pa pwofesè lekòl, li pa ka jwenn yon lòt djòb pou l kapab fè. Se sèl ansèyman. Ebyen zanmi, ou menm ki nan dyaspora menm jan avèk mwen, ki gen 5 an ap viv nan peyi deyò, ebyen m chwazi konsa pou m kapab pwogrese, pou m kapab ede lòt moun yo. M ap mande w, ede m pataje videyo sa. Rive partout le monde. Chak grenn Ayisyen, Ayisyèn k ap viv va tande e va kapab pran egzanp sa pou kapab kreye de, kreye travay, kreye djòb. E afen ke plis Ayisyen, Ayisyèn kapab travay. Jan ke w ap gade a, nou deja gen kèk jèn gason ki ansanm avèk nou, ki ap ede nou pou nou kapab avanse avèk pwojè a. Nou gen Mesye Bèna, nou gen Tayson, nou gen Pepe, e nou gen yon pakèt lòt moun toujou. Ou konprann? Esansyèl la, nou p ap ka prezante w mesye sa yo kounye a. Se sèl frè Bèna osi ki gentan la ansanm avèk nou. M panse nan yon lòt videyo w ap kapab konprann plis de Pli ke Venkè Multiservice. Pa bliye, demen si Dye ve ap gen anpil pwomosyon. Ap gen pwomosyon djakèt, pwomosyon lenn, chosèt, dra, on pakèt pwomosyon. Ebyen zanmi m, envite yon zanmi vini nan adrès la. Nou nan Brezil, Santa Catalina, nou nan vil yo rele Chapecó a. Tcheke nou, vin pran grenn paw la. Envite yon lòt zanmi. Mezanmi, pataje videyo a pou l kapab jwenn plis zanmi e plis dyaspora kapab wè videyo a. Paske a chak dyaspora, sitou k ap viv nan peyi etranje yo, mesye, nou ka kreye djòb, nou ka kreye anplwa. Lè ou deside met tèt ansanm avèk yon lòt, epi w al kreye yon anplwa, w al kreye yon travay ann Ayiti, w al kreye l Brezil, w al kreye l Etazini, w al kreye l o Kanada, sa a se gwo bagay frè m. Ebyen, pa. Atann se lè milyonè pou pataje videyo a. Depi kounye a, pataje videyo a. Avèk videyo sa w ap pataje a, n ap gen plis posibilite pou n kab ede plis moun. Mèsi! Plis ke Venkè Multiservice, an nou fè l ansanm.